Bon, m bezwen kòb wi. M ap rele Bruce. E li djèdjè nan nèg an m yo. Lè w damou se pi bèl bagay. Depi w damou, nenpòt sa fanm nan mande, enben p ap pa damou. Yon kote m rive, fanm nan rete ooh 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 nan kè m di sa lanmou poko jwe. Kounya li va soti wi. Ebyen sa menm wi nèg. Mwen rete ooh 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 m di ou poko jwenn ou poko jwenn. Monchè kouzen li bay plezi. Li bay plezi. M ta swete kouzen ou pa bay kòman la kouzen. Talè nèg wè ti manmanzè sa sou kap rele m kouzen. Ou pa wè lajan lap mande m wi nèg. Tande sa l di. Alo. Mon amour chéri cœur kòman w ye? Ah m pa byen la menm pitit. Sa w gen w pa anfòm la menm? Depi avan yè m gon moun m gon kòb pou li l ap plede joure m vin lakay la l ap mande m lajan an m pa janm gen kòb la pou m ba li bon m konnen se sèlman ou menm m gen ou sèlman ou menm ou konnen m gen nan peyi an bon m oblije rele w pou m wè sa w a fè pou mwen. Bon sa a sou. Kòmsi ou menm, ou pa janm pa gen pwoblèm lajan. Ou pa janm pa, depi ou rele m se lajan ou toujou ap mande wi. Ki moun ou dwe la? Antouka m pa gen pou m ba w li non, men w ap vini nan mezon, w ap vini lakay m. Dayè m te di w m chanje kay deja. Kounya sa m mande w gentan mande m vin lakay ou Brice? Sa wi yon ti kòb m mande w wi. E pa sa non, bezwen w bezwen fè m menm bagay ou te fè m lafwa dènyè a. Ah cheri, m di w deja m pa t rekonèt nèg la. Nèg la li pa fè, se pa mwen ki te ranje ak moun, m pa te konnen nèg la. Se nèg la rale zam sou nou li konprann li pran lajan. E m renmen sa paske ou fon bèl efò, bèy sa ou fè a se nan fim m konn gade, ou pran zam nan nan men l. Humm. Lafwa dènyè ou fin banm yon ti kòb kou fin ranje ak vòlè pou ay kenbem nan wout la pou pran kòb la nan menm. Ah chérie, konbyen fwa m di w se pa mwen ki te ranje avè misye. Vini chérie, vini m ap kite kòb la avè w. Tande. M pa ok chérie. E se paske m renmen w wi ki fè m ap vini kote w la pou m vin pran kòb la. Sèl senpleman, depi w konnen w gon bagay k ap fè w mal, tou rete lakay w wi, piga w vini pou w pa fè m menm jan an. Kòman si m gon bagay k ap fè m mal la m mèt tou rete a? Lè w vini pou w di m yon bagay ap fè w mal. Dayè depi w vini w di m ou gen tèl tèl doulè, nou pa fè anyen m p ap ba w kòb. M pale w klè. Ok. Non m pa gen anyen k ap fè m mal gras a Dye. Sèl grangou m grangou. M byen dakò cheri, m pral benyen. Wi, m al benyen epi m ap vin kote w. Cheri, m ap vini kounya, m pral benyen. Dakò baby, I love you, bisous. Ciao. Ok. Mwah. Kouzen w aksyonè wi nèg. Yo, gade. Sèl grenn minit m gen la, m pap ba manzè li pase premye fwa a manzè te blo m, m te planifye sa ansanm ak Kelly Room nèg, Kelly Room blo m nèg, ak chak gwo dan l nan men l, miche blo m menn. Miche fè. Men w konnen orijinal li ye kouzen. M di miche epi rale zam sou fanm nan. Lè fanm nan pran zam nan, miche depale ò se mwen ki te rete ranje avè yo. Ti Felikè monchè, miche pa gen kran monchè. Men se sa, ou konn sa w ap fè la kouzen? Lè manzè vini, m ap rantre avè l nan chanm nan, m ap fè w kenbe kòb la. M ap pran pòz m ap chèche. W ap ban m kenbe 1000 goud la? Wi, m ap pran pòz m ap chèche kòb la, m pa wè, m pa wè, epi m ap mande w, m ap nève ansanm avè w. M ap di w pa konnen bèy sa. Jiskaske li fè kòlè. Jiskaske li fè kòlè l ale monchè. Kouzen, kouzen, ban m ay gentan ranje chanm nan. Ou konnen chanm a blan pa janm ranje. M ap kanpe la tann ou. Yo, fwe tenis lan vagabond nan wi. Ou konnen li konn nan pye a lòt nèg la. Fòk ou kouzen. Ooh! M pran kòb la ankò cheri. Si m gon bagay k ap fè m mal pa vini. Kòm rive m gon pwoblèm ankò. M pran kòb la, m kraze. Yo, non sa se kouzen m. Kouzen? Se misye ki nan kay la ansanm avè m. Kouzen. Enben cheri m gou. Sa? Yeah. Yo, ou gen gou wi men. Yeah, ou konnen sa. Cheri. Baby. Wouyy. Sa w gen la? Santi m gon migrèn. Gade cheri, ou wè m te pale ansanm avè w wi. Sa k ap pran la baby? Non, gade, si w konnen w gon bagay k ap fè w mal, ou mèt pran wout la. Dayè, m pa pran nan menm kou a non. Ki kou Si w konnen w gon bagay k ap fè w mal, ou mèt tou pran pòt la. Ah non, m pa nan bagay sa. Bon, tankou m gentan rantre la van, m wè lè gon van, m pa twò alèz paske m gon rim k ap ban m pwoblèm. M ap tenyen, m ap tenyen. M tenyen tande, m tenyen, m tenyen pou ou. Nan m pye la. Bèl sa fè cho konsa? Ah cheri, se pa la kesyon de cho, si m te frèt ou ta vle di m twò frèt. Bon mwen menm mwen lajan, men ou konnen mwen m son fanm ki renmen lajan. Men m pa lo cheri, m di w m ap ba w kòb la. Eben ban m yon ti apèsi, ban m yon ti kòb la la. Poukisa, poukisa, poukisa? Epi sèlman m gon bagay m pa twò byen, pito ale fò non. M pa prale fò cheri, pa fè sa. Jodi a li cheri ou jwenn wi. Fok ou pwofite mwen pou tout tan. Cheri, ou pa gen bwòs la, cheri, ou pa gen bwòs. Bagay la bon wi cheri. Ou konnen bebe. Mèsi. Ouh. Ou poko janm jwenn yon bagay nòmal konsa. Mèsi bebe, pran san met sandal la bon. Bia bon wi cheri. Konnen. Cheri, mete sandal la non. Oh, mete pou mwen. Tèlman bagay la bon cheri, ou pa wè? Mete mi wo mi ba. Kèt. Mi ba. Wouyy cheri, fò w pou mwen bay ankò cheri. Konnen madanm ou la. Lajan, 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 lajan. Kòmsi depi w pale se sèl lajan w wè? Sèl lajan w wè ou menm? Ebyen se li ki an premye. Èske gen yon jou ou janm rele m pou w pa pale m de lajan? Ebyen, gen L a, gen de L apostwòf ki mwen menm m plis mete an konsiderasyon. Se lanmou, lajan. Sa vle di si w deja di w, si w wè m di w gon, ou wè m pale son L sòti, si w pa, si se pa lajan, konnen se lanmou. E pa lanmou fasil men se mwen m pa renmen fè lanmou. E se sa m ta vle di w pase m kon depi m pale w de lanmou m pa janm vle asèpte. Rete tache pou mwen. E ou pale m de lanmou. Cheri kouzen w nan pa tande. Li pa tande cheri, ou fè m ri vre cheri. Cheri, e banm banm. Kabann nan gaye. M chache kòb la pou ou. Men la te mete sou de konnen w ta renmen nan nan dèyè. Sa mete cheri. Pale cheri. E pou kòman ou pa di m, mwen son pran kòb mwen mete nan tiwa. Men se la m mete kòb la wi. Ki kote? Oh. Men se la m mete kòb la wi cheri. Ebyen al gade nan lòt tiwa sa. Oh. Lè w mete kòb la epi w pa ka. tande cheri, pa gen lòt moun ki pran, se vouzan m nan ki pran kòb la. Nan, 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 nan. Sèlman Brice. Cheri, men. Sèlman Brice. Sèlman Brice. Èske m konn ba w manti deja? Li pa bon pou mwen ankò. Èske m konn ba w manti? Men se la m mete kòb la, cheri. Anfen, kounye a m tande w ap vin di m pa wè kòb pou mwen, Li pa lòt moun pou l mete kòb la, e kouzen m nan wi. Ou pa ban m kòb la, m ap pran kabann nan m al avè l. Yo, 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 yo. Kouzen, li t ap fini menn. Yo, sa w fè m la menn? M pa ka mete yon kòb la menn, ou konnen fò m ba madanm mwen li. A monchè kouzen, pa fè m sa menn. Bon, ou konnen mwen m pa pou depi tan m la ou konnen m konn manyen kòb la. Bon, mwen avè w ki la, si m pa retire. Fè m vin met kòb la. Fè m vin met kòb la. Si m pa retire, se pa ou ki retire. A monchè kouzen, m pa renmen sa w fè a monchè. Bon, w ap fè a vin bay sou mwen, bon, ou konnen m pa konn itilize kòb la menn. Ti visye sa yo se kite yo. Yo degaje w, degaje w madanm, m bezwen kòb la. Bon kouzen, pa mwen ki retire kòb la menn. Bon mwen avè w k anndan, anvan madanm. Yo pa chache kòb la pou wè si w pa si yo mete l lòt kote menn. Kòb la pa la, kòb la pa la, m al chache nan. Kòmsi menn ou wè l bèl, kòmsi m vòlè m ye. Yo, mete w ajou papa, mete w ajou nèg. Oh, kòman m mete m ajou? Mete w ajou nèg, bon, oh, m pa pi gen ankò, mete w ajou. Mari di w mete w ajou. Mete w ajou. Ti vòlè k ap grandi. Kote w sot avè l? Cheri, se misye ki pran kòb. Yo, m rele, gade misye m rele, mete w ajou papa. Ti vòlè, ti visye. Se nou demen k soti gwo bandi a, gwo kidnapè. Cheri, m pral, m pral, m pral, m pral eseye touye misye. Si m mare, mare, èske w te ka fè m sa? Yo! Se pa ansanm avè w m te rete, m te rete, m te Cheri, cheri, se misye ki pran kòb la. Talè, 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 cheri, se kouzen m li ye. Se pa. Kite m te pale ak li la, m pa pran kòb, m pa pran kòb. Kouzen, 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 kouzen. Si se prete ou prete, di sa. Kouzen, e pa mwen ki pran kòb la menn. Bon kouzen, se mwen avè w ki anndan an kouzen. E pa mwen kouzen, ou pa konnen si w pa bliye mete kòb la yon kote menn. Mwen fè vit wi, lap pran, men lap fè nwa la. M pa pran kòb, m pa pran kòb, m te konn mwen ki pran kòb la. Nou pa wè lajan. Ou pou se pou te chache kòb la mete la. Kouzen, kouzen, èske se pa ou ki retire kòb la kouzen? Non kouzen, pa mwen ki retire kòb la vre non men. Kouzen, ou di e pa ou ki retire kòb la? Kouzen, se mwen avè w ki anndan kouzen. E pa mwen ki pran kòb la kouzen, poukisa m ta ba w manti la? Kouzen, e pa ou ki retire kòb la kouzen? Non kouzen, e pa ou ki retire kòb la kouzen? Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh kouzen, gade kaka mesye bon. Mwen e pa mwen ki fout retire kòb la misye ap leve men sou mwen menn. Bon kou nou moute kounya la menn. Cheri men kòb la menn. Ou fin moute kou a map fout leve men. Ou pa fout leve sou mwen non.